Epi, m fè foto anndan langyèt mwen. Ou wè sa m di w lan, fanatik la voye ban mwen, epi w ap wè tou m, w ap wè men gwosè tou m nan videyo, nan foto sa, guys. W ap wè tout anndan nannan m, tankou kali, tout sa ki anndan mouda m nan videyo sa. Fanatik la voye l ban mwen, epi fanatik la di, kèt men, ou gen tou nan mouda w, She Baby. Fanatik la di, gad gwosè tou nan mouda She Baby bagay. Men lajè tou a, bagay sa yo, epi fanatik la di, lè w konn ap pale nan live, m panse se kaka w konn ap pale wi, lè w konn ap di nan live tou fon, tou sesi, m pa t konn panse se tout, e bagay serye w konn ap pale, fanatik la voye l ban mwen. Men, fanatik la voye l ban mwen nan sans pou l di m ke li etone de sa l wè a, pou lajè tou l wè nan mouda mwen. But, mwen menm mwen pa t etone, m di ok, men se mwen menm ki poste afè m ankò. M di ou pa t bezwen voye foto a ban mwen ankò, ou te ka jis ekri m pou di, ah, She Baby, m sot wè tou nan mouda w, men lajè tou nan mouda w, gen tou, sesi. Ou pa bezwen nan voye foto, ou wè sa m di w lan, paske mwen menm tout sa mwen poste, mwen konnen m poste yo. Se mwen ankò ki poste yo, se mwen ankò ki fè foto langyèt mwen, mwen menm plezi m, se kouche sou do, ou kouche sou do, griyen koko m, guys, m renmen griyen koko m pou m ap fouye kamera anndan koko m, pou m ap fè foto koko m, m poste foto koko m avèk pwèl, mwen poste djòl kaka k ap ban m foto, k ap ban m kado a la merci, m poste foto koko m san pwèl, paske fò fanatik mwen yo wè kijan koko m ye lè l gen pwèl. Fò fanatik mwen yo wè kòman langyèt mwen ye lè l pa gen pwèl. Ou wè sa m di w lan? So, m poste tout bagay sa yo. Lè m poste afè m, gen lòt moun ki pran yo k al reposte yo sou lòt medya pa yo. Ou wè sa m di w lan? M pa deranje, m pa gen pwoblèm. E rezon mwen rayi lè fanatik ap voye yon screenshot ban mwen. Oh, men tèl medya poste koko wi, She Baby, men sa m wè sou. Lè konsa m di, ok, poukisa l oblije revoye l ban mwen? M pa gen pwoblèm, m pa nwi, moun nan jis ap travay. Mwen menm, lè m poste foto a avèk videyo a, m gentan fè kòb mwen bezwen an. Otomatikman, on lòt medya al poste l sou paj pa yo, on lòt sit konnya al poste l, se plis reklam li fè pou mwen. Pou ki rezon? Lè yo wè She Baby sou on sit, y al chache, y al nan tape She Baby pou y al jwenn orijinal paj kote foto a oubyen videyo a soti an. Plis lajan ap fèt pou mwen menm, mwen wè sa kòm yon reklam y ap fè pou mwen. M pa gen pwoblèm lòt medya ap poste koko m. Deja se mwen menm ki mete l nan lari, yo menm, yo jis reposte l, ki pa yon pwoblèm. Ou wè sa m di nou an? But, mezanmi, jan m di nou an, m achte vibrasyon an. Oh, shoot. Tann mwen. On mesaj pitit sou WhatsApp. Wi, m achte vibrasyon an, guys, pou m woule langyèt mwen. Kòman yo di zozo a, mwen vrèman satisfè de vibrasyon an. Vibrasyon an gen plizyè volim ladan l, guys. Se rezon mwen renmen vibrasyon sa. Wè, m woule krèk mwen avè l plizyè fwa. M poko gen 2 semèn a vibrasyon an. Mwen renmen l paske li gen plizyè diferan volim ladan l. Sa vle di, vibrasyon an, li ka ban m cho, li ka ban m frèt, li ban mwen l jan m vle l lan. Men, on sèl bagay mwen pè, m pa vle etan m ap vibre krèk mwen a vibrasyon pou l chape, pou l antre anndan koko m, paske, kòman yo di l lan, li twò piti, ok, vibrasyon an twò piti, guys, mwen on ti jan pè, m di kèt men, m mete nan tèt, lè m ap konyen tèt mwen avè l, li fè m voye, vibrasyon an fè m voye nòmalman, guys, mwen voye, li fè m bay dlo, nòmal, w a konn se yon gason k ap fè m voye, men, m jis ap panse, m di kèt, piga on lè etan m ap konyen tèt mwen avè l, piga on lè etan m mete l sou do, paske lè l sou do langyèt mwen, li glise. Paske nou konnen de chay k ap sot nan mouda m nan glise. Lè m mete l sou do langyèt mwen, l ap monte desann, sa vle di li pase anba, li pase nan tou an tou. Ou wè sa m di w lan? Li rive nan tou an. Epi vibrasyon an konn tèlman bagay nan mouda, li jis ap monte pa aksidan. M konn mete l sou do krèt lan, epi li jis desann anba, anba nan tou an pou kont li, ou wè sa m di w lan. So m jis ap reflechi, m di kèt men, m pa ta anvi yon lè pou m ap konyen tèt mwen avè djòl santi k ap tapote live lan, mèsi. M di kèt men, m pa ta anvi yon lè pou m ap vibre langyèt mwen avèk vibrasyon an, pou l antre anndan mouda m nan, men pou l pèdi anndan mouda m, paske kaka tèlman piti men, m di kèt. E li pa gen yon kòd ladan l Yo te dwe, shit, fò yo gen yon kòd pou bagay sa yo wi mezanmi. Li pa gen yon kòd nan bouda l pou si l antre, si l chape l antre nan mouda m pou m kouri ralanti l. M pral poste vibrasyon an sou Twitter pou nou ka wè guys. M pral poste l sou Twitter pou nou ka wè jan l piti. Si nou konpare vibrasyon an ansanm avèk tou nan mouda m, n ap di kèt Chibaby te gen rezon sa l t ap pale a. N ap di kèt. Chibaby, sa Chibaby te di an se vre, si l pa byen pran vre vibrasyon sa ka pèdi nan koko l vre wi, paske tou koko m tèlman laj, ti vibrasyon, ti tèt vibrasyon an konn se yon ti zozo. Li vrèman piti, li pa gwo menm, yon ti rizib bagay, men sèlman fò l te gen yon kòd nan bouda l pou m ta met fouye kòd la nan men m, epi pou lè m ap sèvi avè l, ou konnen se lòm nou ye, wè sa m di w lan guys, pou lè m ap sèvi avè l, si l chape antre nan mouda m, pou m pa ta gen pwoblèm, but so e konsa l ye pou le moman, m ap reziye m ansanm avè l. Men m ap di nou, m pa renmen fo zozo, m pa renmen vibrasyon, men vibrasyon sa mwen renmen l, mwen satisfè. E lè m ap raboure tchè m avè li, li fè m voye anpil, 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 li fè m bay anpil dlo. M poko fè videyo ansanm avè l pou m poste. Mwen gen bon, gen fanatik ki mande m pou m fè videyo ansanm avèk vibrasyon an pou m poste l. Gen fanatik ki di fò m fè videyo ansanm avè li, bagay sa yo. Men m poko. Gen gwo vibrasyon nan sa m ap montre, sa m di nou an wi guys. E pa gwo k pa gen ladan non, gen gwo vibrasyon. Men m pa t pran gwo, m pran yon ti piti. Se pou l te ka antre nan valiz mwen, se pou m te ka mete l nan pòch mwen, se pou m te ka flannen avè l. Moun pa bezwen konnen ke l, ou wè sa m di w lan, se rezon mwen chwazi yon ti piti. M pa madivin cheri, mwen pa madivin. M renmen gwo zozo, m pa madivin. E se rezon mwen pran yon ti vibrasyon. M te ka pran yon gwo oubyen yon mwayèn, men si l twò gwo, l p ap ka antre nan valiz mwen. Ou wè sa m di nou an. Nou konnen, fò met may, fò gen may, fò gen brenn. Ok? Fò gen brenn, fòk ou konn sa w ap chache a, sa w bezwen an. Mwen menm, mwen te gentan konnen ki stil mwen te bezwen. M te gentan konnen se yon ti kal bagay la m te bezwen ki sesi. But yeah, nou pa gen kesyon n ap poze m de sa? Vibrasyon an fè m dous. Vibrasyon an fè m dous, m di nou li fè m voye ase byen, m renmen l, m satisfè de li. Non, m poko fè l ak fi cheri, m pa renmen fi. M jwenn anpil fanm k ap koze avè m guys. M jwenn anpil fi ki ta anvi manje koko m. Mwen jwenn anpil. Mèsi a djòl santi k ap abòne avè m yo. M pral pale a djòl santi k ap abòne avè m yo talè. Mwen jwenn anpil fanm ki ta anvi manje krèt mwen. Dènyèman m jwenn yon ti dam ap di, kèt chibebe, ou gen yon bèl langyèt, ou gen yon bèl fèy krèt, m ta anvi souse langyèt ou, m ta renmen manje koko w sèlman chibebi. M ta anvi ou ban m pèmisyon pou m manje koko w sèlman. M pa ta vle fè, m pa bezwen plis nan men w. M konnen w pa renmen fi chibebi, men m ta anvi manje koko w sèlman, ban m chans lan pou m fè sa sèlman. Ou pa bezwen ansanm avè m, ou pa bezwen. M jwenn anpil fanm ki ta anvi manje langyèt mwen. M jwenn fanm ki ta anvi woule krèt mwen, men m pa renmen fi. M pa renmen fi. E si m ta renmen fi tou, m pa ret avè nou, m t ap di nou, ki mele langyèt mwen m konyen a fi. M granmoun, koko m pa m, langyèt mwen pa m. Ou wè sa m di w lan? M bay moun mwen vle manje l. So, m pa renmen fi, men m pa gen pwoblèm avèk moun ki renmen fi. M pale avèk plizyè fi ki renmen fi. Ou wè sa m di w lan? M pa deranje avè yo. M pa gade moun ki renmen fi sou aparans pou m di w m ap fè stil sou ou. Jenny cheri, pou m di w m pral fè stil sou ou, m panse m pi bon pase w, se si ou se satan. Bullshit, m pa ladan l. M pa gen pwoblèm avèk moun sa yo. Mezanmi, m ap di djòl santi k ap abòne avè m yo sou paj mwen sa. Mèsi Wanda Kalanbè ki abòne avè m, m pa konn pou ki rezon, men byenvini nan lang manman w cheri. M ap di Kalanbè k abòne ansanm avè m yo, paj sa se pou Chibaby Love li ye. Break news baby, breaking news my love. Paj sa se pou Chibaby Love li ye. Ou menm ki pa konnen kiyès ki Chibaby Love, se mwen menm. Bouzen peyi an. Oh! Fò m fè anons sa pase. Mezanmi, ane pase, ane pase m te vrèman fache paske mwen wè yo te fè, yo te mete bouzen de lane, yo te fè almanak, yo mete bouzen de lane, sesi de lane, madivin de, m pa bezwen, m pa konnen. Men, ane pase m te fache paske yo pa t mete She Baby Love. Ou pa ka fè almanak bouzen ou pa mete She Baby Love. Li pa fè sans. Non, non, non. Sa l pa fèt. Nope. No, m p ap pran l nan men nou ane sa. Mwen p ap pran l nan men nou ane sa. Ane pase, lè m gade m wè yo fè yon almanak kote y ap mete lis bouzen. Yo pa mete m non. Hey! Djòl santi. M ap fout nou madichon. M ap fout nou madichon. Djòl santi yo pa mete She Baby kòm bouzen. Nou konnen se yon manman rat mwen ye. Nou konnen m ap mache, m ap, wi, grand bouzen de lane Jenny. Nou konnen m ap mache fè mari moun voye. M ap mache fè ti jèn bat laponyèt. M ap mache fè fanm woule krèt yo. Kòman nou fè ap fè almanak pèlen de lane pou nou pa mete She Baby Love ladan l? Se paske nou fake. Se paske djòl nou santi. M ap fout lave bouda nou menm. E paske nou konn manje kaka. Si nou pa t konn manje kaka, nou t ap mete m nan lis lan. M te fè jalouzi, m te fache, langyèt mwen te fache, m te fout nou madichon tou. M te mande Bondye pou machin kraze nou ki fè almanak lan. M te mande Bondye pou nou pa t fout wè pyès ane ankò. M te mande Bondye pou zozo te kole nan mouda nou si se yon fi k fè bagay sa. M te mande Bondye pou zozo nou kole nan mouda yon bouzen si se yon gason k fè bagay sa. Paske nou pa ka fè lis bouzen de, wi yo mechan cheri. Nou pa ka fè lis bouzen pou nou pa mete She Baby ladan l. Lè n ap fè lis bouzen, premye non bouzen k ta dwe nan lis lan se She Baby. Yo pa fè erè. Djòl yo k santi. E pa erè yo fè cheri, yo pa fè pyès erè. Djòl yo k santi e twòp kaka yo manje ki fè sa. Memwa yo ale, li pa fè sans. Nou pa ka fè lis pèlen, y ap mete, kòman yo di l lan, pou n ap mete prezidan bouzen, sesi bouzen, sela bouzen, nou pa mete She Baby. Poukisa non m pa ladan l? Pou travay mwen konnen m fè nan, ou wè sa m di w lan menn? Nan karyè m, karyè bouzen mwen, karyè pèlen mwen, pou sa m konnen m fè, valè mari moun mwen fè voye, hein? Valè mari moun mwen fè bat laponyèt, poukisa nou pa mete m nan lis bouzen de lane lè n ap fè bagay lane yo nou an? E paske nou chyen. E tout tan m jwenn vagabon nan inbox mwen, oh She Baby m anvi voye wi, e voye yon foto langyèt ou ban mwen m ka al bat yon laponyèt. Voye, voye yon videyo krèt ou ban mwen pou m ka al bat yon laponyèt. Poukisa nou menm djòl santi sa yo m ap satisfè an, nou pa pale ak kalanbè sa yo? Poukisa nou pa pale avè yo? Poukisa nou pa di kèt menn? Lis lan pa bon non, nou dwe mete She Baby ladann, nou pa fè l. E paske nou kaka tou. Nou kaka. Bann djòl santi, bann mouda vè, bann dan kaka.